Avèk yon nonb pasaje ki pa sispann ogmante chak ane, ayewopò an plen ekspansyon. Nan videyo sa, nou pral montre w 10 pi gran ayewopò nan mond lan. Anpil ayewopò kounye a se yon veritab vil nan yon vil. Ladan l ou jwenn boutik deliks, sant komèsyal, restoran, e otèl. Tout prezante yon sèvis deplizanpli pouse, kote ke vwayajè yo ka jwenn tout sa yo bezwen nan lè ke yo bezwen l lan. Men kesyon n ap poze, kiyès ayewopò ki pi gran nan mond lan? Nan videyo sa, nou pral montre w 10 pi gran ayewopò ki genyen nan mond lan. An dizyèm pozisyon nou jwenn ayewopò Roissy Charles de Gaulle. Ayewopò sa te ouvè pòt li le 8 mas 1974. Li resevwa chak ane anviwon 70 milyon vwayajè e li se pi gwo ayewopò ki gen sou kontinan ewopeyen an. An nevyèm pozisyon nou jwenn ayewopò entènasyonal Shanghai ki nan peyi Lachin. Ayewopò sa te ouvè pòt li 16 septanm 1999. Li resevwa chak ane anviwon 70 milyon vwayajè. Sa ki plase l an nevyèm pozisyon nan klasman sa. Avèk 73 milyon vwayajè chak ane, ayewopò entènasyonal Hong Kong ki chita kò l nan peyi Lachin vini uityèm pi gran ayewopò nan mond lan. Ayewopò sa te inogire 6 jiyè 1998. Lagrand Bretay se yon tè imigrasyon e touris. Donk se lojik pou wayòm majeste a akeyi setyèm pi gran ayewopò ki gen nan mond lan. Ayewopò Lond lan akeyi an mwayèn 79 milyon pasajè. Ayewopò Lond lan te ouvè pòt li 25 mas 1946 sou non London Airport, ke yo ta pral chanje an 1960. Sizyèm pozisyon nou jwenn Ayewopò Entènasyonal Chicago. Chicago akeyi chak ane 80 milyon vwayajè. Ayewopò sa te kòmanse vòl entènasyonal li yo an 1950. An senkyèm pozisyon nou jwenn Ayewopò Entènasyonal Los Angeles. Ayewopò sa resevwa chak ane 85 milyon pasaje. Ayewopò sa te inogire le 11 jen 1984. Tokyo nan peyi Japon akeyi katriyèm plas pi gran ayewopò ki genyen nan mond lan, gras avèk 86 milyon vwayajè ki tranzite ladan l chak ane. Ayewopò entènasyonal Tokyo Haneda te ouvè pòt li an 1931. Twazyèm plas nan top 10 pi gran ayewopò ki genyen nan mond lan, nou jwenn ayewopò entènasyonal Dubai. Li resevwa chak ane 89 milyon pasaje. Ayewopò sa te ouvè pòt li nan lane 1960. An dezyèm pozisyon nou jwenn ayewopò entènasyonal Peken, kapital Lachin. Peken se dezyèm pi gwo ayewopò nan mond lan an tèm de frekantasyon. 96 milyon pasaje tranzite ladan l chak ane. Ayewopò sa te ouvè pòt li 29 septanm 2019 pa Xi Jinping. Li koute leta chinwa 15 milya de dola. San sipriz, an premye pozisyon nou jwenn Ayewopò Entènasyonal Atlanta. Anpil moun panse kay Toto Sam JFK nan New York se pi gran ayewopò ki genyen. Se vre li pi anblematik e pi koni alentènasyonal, men se Atlanta Jackson Airport ki detyen rekò ameriken e mondyal. Se pi gran ayewopò ki genyen nan mond lan. Li resevwa chak ane plis ke 100 milyon pasaje ki k ap vini oubyen k ap kite Etazini. Ayewopò sa konstwi antre 16 avril 1925 e 1930.